pwononse pòt pawòl li maten an. Se yon gras, yon onè ke nou pa merite. N ap mande w pou w toujou fè yon ti rete kanpe pandan ke nou pral gen lekti nou dans le livre de Samuel, de 2 Samuel. N ap gen lekti nou nan 2 Samuel, chapitre 9, e m ap fè lekti sa a pou nou menm. David dit, Reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? Il y avait un serviteur de la maison de Saül nommé Tsiba, que l'on fit venir auprès de David. Le roi lui dit, Es-tu Tsiba? Il répondit, Ton serviteur. Le roi dit, N'y a-t-il plus de personne de la maison de Saül pour que j'use envers lui de la bonté de Dieu? Et Tsiba répond, dit au roi, Il y a encore un fils de Jonathan, perclus des pieds. Le roi lui dit, Où est-il? Et Tsiba répondit au roi, Il est dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodebar. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodebar, et Méphibosheth, fils de Jonathan, fils de Saül, vint auprès de David, tomba sur la face et se prosterna. Et David dit, Méphibosheth. Et il répondit, Voici ton serviteur. David lui dit, Ne crains point, car je veux faire du bien à cause de Jonathan ton père. Je te rendrai toutes les terres de Saül ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Nou gen dezyèm lekti nou, k ap fèt dans Esther 6, vèsè premye. Cette nuit-là, le roi ne put pas dormir, et il se fit apporter le livre des Annales, les Chroniques. On les lut devant le roi. Parole du Seigneur. Nou di, bon, l'Éternel, Dieu d'amour, Dieu puissant, Dieu fidèle, Dieu réel, Dieu capable. Ou se Alpha et l'Oméga, le premier, le dernier, le commencement, la fin. Nou di w mèsi, Papa, maten sa, pou gras ou, privilèj ke nou genyen maten sa, pou nou pòtpawòl ou. Mèsi, Dieu d'amour, mèsi, Dieu puissant, mèsi, Dieu fidèle, Dieu réel. Papa, pèp ou la, Senyè, gon moun ki gon pawòl ke l bezwen. Gon moun, Senyè, ki aswafe de yon pawòl maten sa. Nou mande w va itilize sèvitè w. Ou va debati mwen de la chair et le sang. Ke Sentespri w kapab pran plas li maten sa. Ke Sentespri w kapab minote tout espri de lè, espri de distraksyon nan sal sa, maten sa. Ke Sentespri w, Papa, souple, ka anime sèvitè w. Ke li va pale e sèvitè w va transmèt maten sa. E nou di, mwens mwen menm, plis le Pè, mwens mwen menm, plis le Fils, mwens mwen menm, plis le Saint-Esprit de Dieu. Pè, pale, e sèvitè w va transmèt, e ke pèp ou va beni. Nou priye w konsa maten sa, nan non pwisan de notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ. Mèsi. Nou mèt chita. Maten sa, nou genyen sijè nou maten sa, sortez de Lodebar. Sortez de Lodebar, e nou genyen kòm sous-titre, De la honte à la gloire. Pasaj sa ke nou sot li, nou gen de pèsonaj, de pèsonaj ki enpòtan. Nou genyen Mefiboshèt, ki se pèsonaj ki pli enpòtan nan pasaj sa a. Se youn ke Bondye pral restore, se youn ke Bondye pral leve tèt li. Menm jan a youn nan nou ki nan sal sa a, menm jan ak sèvitè ki pral pale, pawòl sa a va pou youn nan nou, menm jan ak sila yo k ap tande nou online, pawòl sa yo va pou nou, Youn Bondye pral restore, youn Bondye pral leve tèt li. Mefiboshèt, li te ne prens d'une famille royale e destine l te la pou l te wa. Li te ne de prens Jonathan, ki te pitit Saül, e Jonathan te premye pitit Saül ki te wa alepòk. E nou konnen pèp Izrayèl lan t ap dirije pa Dieu le Père, e lè sa a nou te kapab di ke pèp Izrayèl lan te sou la teyokrasi. Yo t ap dirije pa yon Dye ki envizib, yon Dye ke pèsonn moun pa kab wè. Men sepandan, pèp sa a te arive a yon moman de la dire kote pèp sa a pral di ke nou bezwen wa pa nou, menm jan ak tout lòt peyi yo ki gen pèsonèl wa pa yo. E se de la nou pral genyen youn nan pèsonaj ki nan istwa sa a, ki rele Saül, ki pral vin wa, paske pèp sa a, li te mande Letènèl yon wa, e menm Saül sa a ki pral dezobeyir Letènèl. Aprè ke Saül fin ranpòte plizyè viktwa, tout pèp ki te konn ap frape Izrayèl alepòk, kounye a Saül li menm ap detwi yo. Se konsa nou pral rive, nou pral jwenn Saül ki pral batay kont lè Amalisit. Epi Letènèl pral di, ou va trete pa entèdi tout sa w ko jwenn. E Saül pral pwoteje yon seri de bagay. Li pral pwoteje vach gras yo e li pral pwoteje wa Amalèk lan. E Saül pa jwenn gras nan zye Bondye nan lè sa a, e Saül dezobeyi Bondye. E de la, nou pral vin jwenn yonn ki se rele David, ki pral siksede a Saül, kote Samuel pral wen David, paske David te dezobeyi Letènèl. Nou genyen yon pèsonaj ki enpòtan ki rele Mefiboshèt, e nou genyen yon lye osi ki enpòtan ki rele Lodebar. Lodebar se yon lye de touman. Lodebar se yon lye de mizè. Lodebar se yon lye de soufrans. Nou kapab di a Lodebar se kote yo te kapab pran lè prizonye politik, yo ta voye la. Sela vle di ke pa gen espwa pou a Lodeba. Pa gen rèv pou a Lodeba. Pa gen pwofesyon a Lodeba. Lè w rive la, se mizè, se doulè, se soufrans. Ou kapab twouve a Lodeba sa ki rele l'amertume. E se la ou pral twouve le prince Méphibosheth ki te destine à être roi, ou pral twouve Méphibosheth li menm ki pral transpòte a Lodeba suite à la mort de son grand-père et à la mort de son grand-père Saül et suite à la mort aussi de son père Jonathan ki te tonbe sur le mont de Guilboa, e de la ou pral vin jwenn David pral wa. E pandan menm moman sa yo, ou pral vin jwenn nòs ki t ap pran swen Mefiboshèt ap kouri pou Mefiboshèt. Paske lè yo tiye yon wa, yo tiye tout ras lan pou pa gen moun pou ki aksede ak twòn sa a. E se nan moman ou pral vin jwenn Mefiboshèt, pandan ke nòs sa a ap transpòte Mefiboshèt, nòs sa a ap kouri avèk Mefiboshèt. Mefiboshèt tonbe sou de pye l, e tou de pye Mefiboshèt kase. E konsa, ou pral vin jwenn istwa lan k ap pale de Mefiboshèt. Se youn ki pèkli de pye. Lè yo pale de pèkli de pye, ou twouve ke Mefiboshèt se te youn ki andikape de de pye. E Mefiboshèt, plan Mefiboshèt chanje. Mefiboshèt ki te gen destinasyon l twòn nan, Mefiboshèt ki te gen destinasyon l palè wayal lan, e konsa ou pral vin jwenn yo transpòte Mefiboshèt a Lodeba. Mefiboshèt ki te gen yon privilèj prestijye, e konsa ou pral vin twouve nan Mefiboshèt ki pral gen sa ki rele lahont. Li pral tonbe a Lodeba. Lodeba se kote k pa gen dlo. Lodeba se kote k pa gen manje. Lodeba se kote moun ap viv toutouni. Lodeba se kote k gen dezespwa. Lodeba se yon lye d'imilyasyon. Lodeba se yon lye de rejè sosyal. Se la Mefiboshèt pral tonbe. Mwen pa konn nan ki sa w ye. Mwen pa konnen kisa w ap travèse. Mwen pa konnen nan ki moman ke w te ye. A yon moman byen detèmine, ou te kapab gen anpil kòb. A yon moman byen detèmine, ou te kapab nan yon de trè bòn pozisyon. A yon moman byen detèmine, gen yon pozisyon ke w te ye, tout moun te bezwen w. Lòske yo vin devan w, yo vin chèche w, ou te gen respè. Se youn nan rezon ou vin twouve Mefibochèt. Mefibochèt nan palè wayal lan, li te gen respè. Yon nès t ap pran swen Mefibochèt. Men ou vin twouve ke Mefibochèt a pral tonbe a lodeba. Ou menm, pandan pozisyon sa a ke w pèdi an, ou pèdi tout zanmi sa yo. Nan pozisyon sa a ke w pèdi an, pa gen moun ki wè w ankò. Nan pozisyon sa a ke w pèdi an, petèt ou pa gen lajan ankò, pa gen moun ki wè w ankò. Tout moun ke w te konn fè byen yo, yo vin tounen lènmi pou ou menm. M ap di w yon bagay maten sa a, tout moun ka wè w pòv, tout moun ka wè w imilye, tout moun ka wè w ap viv dans le désespoir, tout moun ka wè lavi w fini. Men aux yeux de tout moun, ou fini, men aux yeux de ou menm, se pou toujou rete konsekan, pou di mwen menm mwen se Jude, ou menm ou se Yves Noël, li menm li se pastè Max Thomas. Aux yeux de Dieu, moun ka wè w fini. Aux yeux de Dieu, moun ka wè pa gen espwa pou ou menm ankò. Aux yeux de tout moun, men aux yeux de Dieu, ou se yon moun ki gran. Aux yeux de Dieu, ou pral yon prens. Aux yeux de Dieu, menm lòske ou te kite palè wayal la, menm lòske yo te kouri avè w, men pa bliye ke Mefibochèt, li ne prens. Mefibochèt, destinasyon l, se te palè wayal la. Mefibochèt, kote li t ap viv, se palè wayal la. Menm lòske li te ale a Lodeba, menm lòske li te transpòte yon kote ki pa t gen espwa ankò, men Letènèl pral leve tèt Mefibochèt. Menm jan Letènèl k ap leve tèt Mefibochèt, li ka leve tèt ou nan sitiyasyon ke w ye an. Li ka leve tèt ou nan pwoblèm ke w ye an. Li ka leve tèt ou nan kalamite ke w ye an. Li ka leve tèt ou nan soufrans ke w ye an. Kèlkefwa, ou ka wè pa gen espwa ankò. Kèlkefwa, ou ka wè pa gen wout ankò. Kèlkefwa, ou ka wè pa gen isi ankò. Men m ap di w maten sa, menm lòske pa gen wout ankò, Letènèl konn fè wout. Menm lòske ou ta viv dans le désespoir, Letènèl konn restore lavi. Menm lòske ou ta viv, pa gen anyen, ou pa wè anyen, ou wè tout bagay nwa. Men fò m di w, aprè nwa, se limyè lan ou pral jwenn. Aprè nwa, se solèy lan ou pral jwenn. Aprè yon tanpèt, se yon bèl van, yon tan kalm ke w pral retwouve sou lavi w. Maten sa a, n ap di, fò nou sòti. Jodi a, se jou pa m nan pou m sòti a Lodeba. Jodi a, ke w pwononse l sou lavi w. Jodi a, se jou pa m pou m sòti a Lodeba. A Lodeba vle di soufrans. Pou ou menm, a Lodeba se yon maladi k ap wonje w, ou pase dèzane. Menm jan fanm sa a ki te gen yon pèt de san, li te pase 12 an l ap soufri. 12 an tout moun imilye l. 12 an pa gen moun ki wè l ankò. 12 an li se yon rejte, yon rebi de la sosyete. Men gon jou, pandan mèt la t ap pase, li di, si m touche ke mèt wòb mwen, ke wòb mèt mwen, mwen va geri. Se konsa, lavi te retounen nan li menm ankò. Li te touche ke wòb mèt lan, e lè sa, san te koule. Te gen yon nonm ki te kanpe bò yon pisin a Betesda. Li te pase 38 an. Ou menm, m pa konn konbyen tan pa w lan ye. Te gen yon nonm, nonm sa pase 38 an. Li pa t gen yon moun pou ki lage l nan pwi an. Tout moun vini ale. Tout moun vini ale. Tout moun vini. 1 an, tout moun vini ale. 2 zan, tout moun vini ale. 3 zan, 10 an, 15 an, 20 an, tout moun vini ale. Men li pa t gen pèsonn. Yon jou, mèt lan te vini, li di, Pitit mwen, pran li w e mache. E nonm sa te kanpe, li te mache. Jounen sa, se jounen pou sòti a Lodeba. Men yon sèl bagay mwen gen pou m di w. Lènmi an ka chanje destine w, men Letènèl pa chanje destine w. Lènmi an ka chanje plan lavi w, men Letènèl pa chanje plan lavi w. Lènmi an ka chanje bagay yo sou wout ou, men lènmi an ka fè sa, men Letènèl toujou wè nan ou menm youn ki pral restore, youn ki pral chanje. Youn nan rezon m ap di w, pa kite lènmi an chanje destine w. Lè lènmi an chanje destine w, ou ka soufri se vre. Pakou yo ka di se vre. Ou ka konnen dè moman di, ou ka konnen dè moman nwa. Men m ap di w, yon jou ou lòt, w ap soti kanmenm. Yon jou ou lòt, youn kòm zouti ke w dwe genyen, se lapriyè. Youn kòm zouti ke w dwe genyen, se rete dan la konsekrasyon. Youn kòm zouti ke w dwe genyen, se rete nan pye Mèt lan. Lè w rete nan pye Mèt lan, ou pa ka pèdi batay. Lè w rete nan pye Mèt lan, ou pa kapab tonbe. Lè w rete nan pye Mèt lan, menm lòske maladi ka wonje w, men w ap kanpe kanmenm. Lè w rete nan pye Mèt lan, menm lòske w pa travay, men w ap jwenn yon moun lonje men ba ou. Lè w rete nan pye Mèt lan, menm lòske madanm imilye w, mari imilye w, men w ap jwenn yon moun ki sipòte w kanmenm. Lè w rete nan pye Mèt lan, menm lòske w ta wè tout bagay chanje sou wout ou, men gen yon espwa. Aprè lapli, se botan. Rete toujou devan Mèt lan. Rete toujou dan la konsekrasyon. Youn nan bagay pou sòti nan sa w ye an e pou idantifye tèt ou, se kiyès mwen ye. E pou idantifye tèt ou, mwen se yon kretyen, mwen se yon prens, mwen se pitit wa. Pawòl lan di nan le Psaume 24, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Mwen se prens lan, mwen se pitit wa, mwen pa kapab pèdi batay, menm lòske m ap soufri. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Tout sa k egziste se pou mwen yo ye. Menm lòske doulè, soufrans, gen moun k ap jwi de privilèj de sa w genyen. Men yon jou ou lòt, e pou yo vin tonbe nan men w kanmenm. Paske papa m se wa. Paske mwen menm mwen se prens lan. Paske mwen menm mwen eritye, mwen grefe lakay Jezi de Nazarèt. Paske ou menm ou di ou se kretyen. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Pa ka gen kondanasyon pou lavi w. Pa ka gen kondanasyon pou pitit ou. Pa ka gen kondanasyon pou pitit pitit ou. Pa ka gen kondanasyon pou fanmi w. Lòske w ap viv nan Jezi. Ou pral wè sa pi devan. Ou pral wè sa kote David, li menm ki te la pou l te wa. E Sayil konnen plan Letènèl se pou David wa. Li te ap chèche tiye David. Lòske l ap chache tiye David, e David te genyen yon Jonatan, youn ki te renmen l, youn, Labib ap pale w de lanmou de mesye sa yo, se tankou lanmou de mennaj. Y ap pale w kòman lanmou Jonatan avèk David, e ou pral twouve ke David avèk Jonatan pral fè alyans. Lòske David ak Jonatan pral fè alyans, Jonatan pral di David, Mwen konnen se ou k pral pran twòn nan. Menm lòske m konnen twòn nan destine a mwen menm, mwen konnen twòn nan se ou menm ki pral pran l. Men lè w rive sou twòn nan, ou va sonje m. Lè w rive sou twòn nan, mwen va kanpe dèyè w. Lè w rive sou twòn nan, pa bliye fanmi m. Lè w rive sou twòn nan, pa bliye pitit mwen yo. Lè w rive sou twòn nan, pa bliye kouzen m yo. Lè w rive sou twòn nan, pa bliye tonton m. E David, choz di choz fèt, David pral wa. Ebyen, m ap di w maten sa a, il fo ke ou idantifye w. Lè w fin idantifye w, ou va aji. Lè w fin aji, pou w aji, gen dè zaksyon pou ki fèt. Pou w aji, fò w konnen ou se kretyen. Menm lòske bagay yo ka di, menm lòske bagay yo ka nwa, gen bagay ou pa kapab fè. Menm lòske ka gen doulè, ka gen toumant, kay lan pa ka peye, ou pa dwe vann chè w. Menm lòske w ka wè machin nan pa ka peye, machin nan pann, se li menm pou ki mennen w nan travay. Kèlkanswa òf ke w te jwenn, ou pa dwe sede a òf sa yo, paske w ap sèvi yon mèt ki gran. Mèt lan p ap kite w nan wout. Mèt lan p ap kite w atè. A yon moman done, a yon tan fikse, l ap vin delivre w kanmenm. Letènèl pa janm an reta. Letènèl pa janm, menm lòske y ap di, lòt yo ap di konsa, o, si m te la. Men Letènèl toujou prezan. Sa k fè l pa aji pou ou menm? Paske sa l pral fè l lan, li pral fè l nan yon tan done, nan yon tan make. Tout tan tan sa pa rive sou lavi w, ou pa gen anyen k ap fèt. Men se konsa, piga w janm pèdi espwa. Rete toujou anba pye Mèt lan. Mefibochèt nan yon lye de wont. Mefibochèt, yon prens ki twouve se li menm k ap lave chodyè kounye a la. Ou pa imajine sa. Gon bagay dèyè istwa la ke nou menm nou pa wè. Nès lan pa t al a Mefibochèt kote l te ye an. Pa gen moun ki konnen Mefibochèt te prens kote l te ye an. Menm lòske yo ta konnen l prens, se lè sa yo pral imilye l. Gon otè ke w te ye, gon level ke w te ye, lè w tonbe atè nèt, tout moun ridikilize w. Ou pa konnen konbyen fwa yo t ap ridikilize Mefibochèt. Konbyen moun ki t ap pase Mefibochèt nan betiz. Ou pral jwenn, menm jan anpil moun konnen, se petèt Mefibochèt k ap fè tout travay di yo. Se petèt Mefibochèt pou ki leve al chache bwa pou manje fèt. Se petèt Mefibochèt pou ki al nan jaden. Men m ap di w, kèlkanswa tan, kèlkanswa moman, Letènèl toujou la. Pa pèdi espwa. Nan moman sa te rive Mefibochèt, Mefibochèt te gen 5 an. E ou pral jwenn David ki te fè alyans avèk Jonathan. David ki te fè alyans, ki te di Jonathan, m p ap bliye w. Jonathan, m p ap bliye pitit ou. David te bliye Jonathan. David pral mande a Tsiba, kiyès nan fanmi Sayil lan pou m fè yon byen? Ki lè l te ye? Mefibochèt te nan 20 a 25 an. Mefibochèt te gentan gen pitit. Pou montre w ke Mefibochèt te gentan gran. Lèzòm ka bliye w. Yon manman ka bliye w. Yon papa ka bliye w. Yon madanm ka bliye w. Yon mari ka bliye w. Yon pitit ka bliye w. Yon kouzin ka bliye w. Yon kouzin ka bliye w. Men Letènèl dèzame p ap janm bliye w. Letènèl dèzame p ap janm lage w. Letènèl dèzame toujou la. Li pa janm an reta. Kèlkanswa batay ke w k ap ye, kèlkanswa batay ki ka prezante devan w, Letènèl dèzame pa janm pèdi batay. Mete konfyans ou nan Letènèl dèzame. Se li menm pou ki restore w. Se li menm pou ki leve tèt ou. Se li menm pou ki fè w moun. Se li menm lè yo imilye w pou ki restore w. Se li menm ki pral fè lènmi w yo mache vin salye w. Tout lènmi ki t ap joure w yo, tout lènmi ki te konn imilye w yo, yo gen pou yo vin prezante devan w. Lè w pral pran istwa Mefibochèt. Istwa sa a, se yon bèl istwa. Mefibochèt, David pral rele Tsiba. David pral di a Tsiba, Reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? 15 an pase deja. 16 an pase deja. E ou pral jwenn dans le livre d'Esther 6, verset premye, kote wa Asireyis te rete a yon moman de la durée, li pa kapab dòmi. Dòmi pa ka pran wa. Lè sa a, pèp Izrayèl lan te an kaptivite a Babilòn. Pèp Izrayèl lan, Aman t ap fè plan pou l detwi pèp sa a. Men m ap di w yon bagay, yo ka fè plan pou yo detwi w, yo ka fè plan pou yo efase w, men yo pa ka efase w nan zye Bondye. Menm lòske yo ta fè plan pou yo fini avè w, Letènèl pral restore w. Menm lòske yo pral fè plan pou yo fini avè w, pou yo bliye w, men se lènmi w yo ki pral rele, ki pral mache, ki pral di, men, men youn ki te fè byen ak wa a. Se sa k pral rive Aman. Aman planifye sou Madoche. Aman planifye sou pèp Izrayèl la. Aman planifye pou yo ekstèmine pèp jwif lan. Men sepandan, Aman bliye si te gen yon Bondye. Wa a pa kapab dòmi. Wa a rete, li pase nwit lan, li pa kapab dòmi. Wa a di, pou m ta dòmi, kite m fè yon byen. Nan pasaj kote nou sot li an, li di, wa a pa kab dòmi. Wa a ale, li di, pran liv des annales, les chroniques, pran liv sa a, li l pou mwen, pou m wè kiyès ki te fè yon byen avèk mwen. Se sou kiyès yo tonbe? Yo tonbe sou Mardoche. Wa di, nonm sa a ki te fè sa pou mwen an, kisa nou fè pou li menm? Nonm sa a ki te delivre m nan, nonm sa a ki te echape m de lamò la, kisa nou fè pou li menm? Yo di, anyen. Wa di, pran nonm sa a, mete l sou cha mwen an, mache ap rele, men yon nonm ke wa te fè byen. E se kiyès sa m renmen nan Bondye? Letènèl pa janm pèdi batay. Sa m renmen nan Bondye, si Letènèl pa ka pèdi batay, ou pa ka pèdi batay tou. Lènmi w yo pral fè w mach, pral tounen machpye, machpye w. Labib pale, pawòl yo pale, e yo akonpli nan lavi nou. Aman pral mache, a pral mache devan cha lan. Lènmi w lan gen pou l mache devan cha. Lènmi w lan gen pou l rakonte lavi w. Lènmi w lan se li menm ki pral rann temwanyaj pou menm. Aman pral mache devan cha lan. Li pral di, men yon nonm ke wa te fè byen pou li menm. E menm jan David te bliye Jonathan, men Letènèl pa bliye pa bliye w. David voye chache Mefiboshèt a Lodeba. Mefiboshèt ki konnen lavi te fini pou li menm. Tout moun yo konnen. Men m ap di w ke Mefiboshèt te jwif. Tout jwif yo, yo t ap sèvi Bondye. Tout jwif yo, yo te gen Bondye kòm bousòl yo. Lè yo leve, fò yo priye Bondye. Lè yo leve, fò y ap chèche Bondye. Mefiboshèt, kote l te ye an, li te toujou ap priye. Li di, Papa, plas mwen pa la. Papa, mwen pa kapab rete la ankò. Li fè 1 an, li fè 2 zan, li fè 3 zan, li fè 4 an, men Mefiboshèt pa janm dekouraje. 6 an, 7 an, 8 an, li pa janm dekouraje. 10 an, li pa janm dekouraje. M pa konn kiyès k ap imilye w. Mwen pa konn kiyès k ap chayite w. Gon manman k ap chayite w. Gon mari k ap chayite w. Gon moun ki petèt ap pale mal de ou menm. Letènèl pral restore w jodi a. Se petèt jou pa w lan. Jezi pral pase. Ou menm k ap viv nan peche, ou menm k ap viv, ou santi w pèdi espwa, ou menm k ap viv, ou santi w sal, ou menm k ap viv, ou santi pa gen wout pou w ankò, ou menm k ap viv, lènmi an fè w konprann ou se yon kondane. Pa gen espwa ankò. Men m ap di w maten sa, Jezi pral pase a Lodeba. Se pa David ki pral voye, men Letènèl dèzame pral desann a Lodeba. Li pral di, pitit mwen, menm lòske w te sal, vin jwenn mwen. Letènèl ap tann men l ba ou menm maten sa. Pran men Jezi. San l te koule pou mwen. San l te lave w. San l ka pirifye w. San l ka lave w. Jezi ka restore w. Jezi ka fè sa w t ap fè mal la. Jezi ka transfòme w. Tout bagay ke w t ap fè mal yo. Tout bagay ki te fèt ke w te santi w ap mache dans la honte. Tout bagay ke w te fè, ou santi w ap mache, lè w ap gade moun, ou santi moun imilye w. Men Letènèl dèzame ka restore w. Letènèl dèzame lonje men l maten sa a. Ou menm, pran men Letènèl. Sezi men Letènèl. Pa kite chans lan pase. Jodi a, se jou pa m pou m soti. Se jou pa m pou m rankontre ak Mèt lan. Mèt lan ap pase, m ap pran men Mèt lan. Mèt la ap pase, e pou m soti Lodeba. Mèt la ap pase, e pou m soti nan mizè. Mèt la ap pase, e pou m soti nan peche. Mèt la ap pase, e pou m soti nan ladiltè. Mèt la ap pase, e pou m soti nan lafònikasyon. Mèt la ap pase, e pou m soti nan tripotaj. Mèt la ap pase, e pou m soti nan vòl. Mèt la ap pase, e pou m soti nan tout sa ki pa bon yo. Mwen pa bezwen site yo, paske w konnen yo. Se moman pa w, se jou pa w. Se moman pou w restore. Se moman pou w soti, pou w kenbe men Mèt lan. Gen youn petèt ki ka wè ki nan prizon. Kèlkanswa sa l fè, li nan prizon. Li soti jodi a, li rantre nan prizon demen. Li soti demen, li rantre nan prizon aprèdemen. Tout moun enkyete de li menm. Tout moun di, nonm sa son moun ki fini. Men Letènèl ka restore w. Pitit ou an k ap pase moman difisil, Letènèl ka restore w. Pitit ou an, kouzen w lan, fanmi w lan k ap pase moman difisil, Letènèl ka restore w. Madanm nan, Letènèl ka restore w. Mari an, Letènèl ka restore w. Letènèl ka restore lavi w. Letènèl ka chanje bagay yo. Letènèl ka leve w, li ka mete w kanpe sou de pye w ankò. Letènèl ka leve w, li ka mete w sou moun ankò. Letènèl ka leve w, menm lòske tout bagay fini, menm lòske se te prizon ou pase, ou pase de prizon an prizon, men gon moman de la dire, Letènèl ka di lavi w chanje. Ou pa prizonye ankò, men ou se youn ki lib. Letènèl pa gen anyen ke l pa kapab fè. Fò m di frè m, sè m, jodi an menm, fò m soti Lodeba. Mefiboshèt te nan Lodeba pou kont li. Nès lan pa t rantre Lodeba avè l. Tiba ki te sèvitè Mefiboshèt pa t rete Lodeba avè l. Malgre ke Tiba konnen Mefiboshèt ap viv a Lodeba, Mefiboshèt, Tiba pa pote manje pou Mefiboshèt. Tiba kiltive tè yo. Tiba pran tout byen papa Mefiboshèt. Tiba pran tout byen granpè Mefiboshèt. Men li pa fè anyen pou Mefiboshèt. Li pa fè anyen pou l te retire Mefiboshèt a Lodeba. Li pa fè anyen pou l retire Mefiboshèt nan wont lan. Li pa fè anyen pou l retire Mefiboshèt nan imilyasyon an. Men m ap di w, menm lòske tout moun ka jete w, men Letènèl p ap jete w. Menm lòske tout moun ka imilye w, Letènèl p ap imilye w. Menm lòske tout moun ka abandone w, Letènèl p ap abandone w. Menm lòske tout moun ka rejte w, Letènèl p ap rejte w. Mete konfyans ou nan Bondye. Jodi a, se pou m soti Lodeba. Gon madanm ki gen dwa pa ka fè pitit, bèlmè a ap imilye w. Gon moun, chak moun ou pase, yo kite. Jodi a, Letènèl di m pou m di w, ou ki li nan yon moman difisil pou soti a Lodeba. Kèlkeswa fòm dimiliasyon, gon moun ou pa kapab jwenn travay. Gon moun se yon dyab rasyal ki bloke w. David, menm jan David te di, Al chache Mefiboshèt pou mwen menm. Rive a Mefiboshèt. Men pou m di w, gon lè w pral rive a destinasyon an, gon bann bagay ki pral kanpe devan w. A destinasyon an. A destinasyon an. David voye chèche Mefiboshèt. Mefiboshèt pa reponn, li pa di anyen, paske l prale. Li konnen byen ke David se ènmi acharne papa l. Li konnen byen ke David pral tiye l. Li konnen byen ke David pral pase l au coup de l'épée. Men Mefiboshèt te ame l de kouraj. Li ale. Se youn nan rezon, sa se youn nan ki te kanpe devan Mefiboshèt. Lòt obstak. Lòt obstak ki te kanpe devan Mefibochèt. Mefibochèt se te yon andikape. Mefibochèt pa ka rantre nan lakou palè wayal la. Vwa pou Mefibochèt rantre nan palè a. Paske ke te gen yon lwa ki te pase, moun andikape pa ka franchi palè sa a. E ou pral vin jwenn Mefibochèt konnen kout ke kout, li pral mouri kanmenm. Si David pa tiye l paske l se pitit pitit wa Sayil, David ap tiye l paske l pral rantre nan palè a. Tout moun ki rantre nan palè a andikape, ou sipoze mouri. Mefibochèt gen desten l nan men l. Se youn nan rezon m ap di ou, gen yon bagay Letènèl pral fè pou ou menm. Nan sa l pral fè pou ou an, ou gen de zobstak ki kanpe devan ou. Ou gen anpil bagay ki kanpe devan ou, ki bloke ou. Gen yon bagay, gen yon kote Letènèl pral moute avè w. Letènèl pral restore w. Nan moman Letènèl pral restore w lan, se nan moman sa a ou jwenn plis difikilte. Se nan moman sa a ou santi bagay yo pi di. Se nan moman sa a ou pa wè wout pou pase ankò. Se nan moman sa a ou vle anpòte pa le dekourajman. Men m ap di w, pa dekouraje. Mèt lan toujou gen kontwòl sitiyasyon yo. Lè mèt lan gen kontwòl sitiyasyon yo, w ap rive a destinasyon. Lè mèt lan gen kontwòl sitiyasyon yo, ou p ap fè echèk. Lè mèt lan gen kontwòl sitiyasyon yo, w ap reyisi kanmenm. Lè mèt lan gen kontwòl sitiyasyon yo, gon kote pou w rive, w ap rive kanmenm. Pa gen anyen ki ka kanpe devan w. Mefibochèt rive nan palè a. Lòske Mefibochèt rive, li kanpe devan David, li mete jenou l atè. David ap pale a Mefibochèt. David ap di, Mefibochèt, mwen pral restore lavi w. Mefibochèt, ou pral manje avè m. Mefibochèt, ou pral viv nan palè wayal la. Mefibochèt, ou p ap viv a Lodeba ankò. Wont lan ap sòti. Mefibochèt, ou p ap viv a Lodeba ankò. Imilyasyon pral tonbe sou lavi w. Mefibochèt, ou p ap viv a Lodeba ankò. Moun p ap ri w ankò. Mefibochèt, ou p ap viv a Lodeba ankò. Yo p ap imilye w ankò. Yo p ap abandone w ankò. Yo p ap rejte w ankò. Men maten an, piske l te fè sa pou mwen, Mefibochèt, li ka fè sa pou ou menm. Sa k bèl lan, Tiba te imilye Mefibochèt. Tiba pran tout byen papa Mefibochèt. Wa a di a Tiba, ou pral travay pou misye, ou pral pran 15 timoun ke w te genyen yo, ou pral kiltive tè yo, epi w pote yo bay Mefibochèt. Se youn nan bagay pou m di w, pa pèdi espwa. Se youn nan bagay pou m di w, lènmi w yo gen pou pale byen de ou menm. Lènmi yo pral temwanye pou ou menm. Lòske. pèp Izrayèl la t ap soti an kaptivite an Babilòn. Nan le Sòm 126, li ap pale, Letènèl a fait pour moi de grandes choses. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions tous comme ceux qui font un rêve. Gon bagay ki pral pase nan lavi w, w ap panse se nan rèv ou ye. Gon bagay ki pral rive nan lavi w, w ap panse se nan rèv ou ye, men se yon reyalite. Lènmi w yo gen pou yo pale. Pou yo di, Letènèl a fait pour eux de grandes choses. Nous sommes dans la joie. L'Éternel a fait pour moi de grandes choses. Je suis dans la joie. L'Éternel a fait pour moi de grandes choses. Je suis dans la joie. Se pou lènmi m yo rekonèt ke Bondye, se li menm ki ka restore m. Se pou lènmi m yo panse, lènmi m yo ki konnen m pa t ap janm monte ankò, lènmi m yo ki konnen Letènèl te fini avè w. Genyen ki panse Letènèl fini avè w. Men m ap di w maten sa a, Letènèl pa fini avè w. Otan make, otan fikse, Letènèl ap vin sou ou menm. Otan make, otan fikse, Letènèl ap vin sou ou menm. Lè nou pran Abakik 2 vèsè 3. Abakik 2 vèsè 3, m pa ka ale san m pa pataje pasaj sa avè w, ki di, tout n'est pas fini. C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Tout bagay yo pa fini sou lavi w. Bagay yo pa fini. Menm lòske w ta wè bagay yo nwa, menm lòske w ta wè tout bagay fini, men Letènèl di w, tout n'est pas fini. C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Si l pa t fèt yè, li pa t fèt jodi a, men l ap fèt demen kanmenm. Men jodi a, m ap di w, Jezi ap mache a Lodeba. M ap di w maten sa, Mèt la ap mache nan sal la. Kenbe men ke w Mèt la. Epi w di, mwen soti nan sa m ye a. Mwen soti a Lodeba. Mwen soti nan touni. Mwen soti nan grangou. Mwen soti nan mizè. Mwen soti nan soufrans. Mwen soti nan amertume. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Elle ne mentira pas. Elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la. Letènèl p ap bay manti. Menm lòske pwofesi an ka dire, menm lòske pwofesi an ka gon reta sou li menm, l ap akonpli nan lavi w kanmenm. Menm lòske pwofesi an, plan Letènèl te gen sou lavi w lan. Mwen pa konnen ki plan Letènèl te gen sou lavi w. L ap akonpli kanmenm. Elle accomplira. Elle accomplira. Certainement. Letènèl ap akonpli plan l nan lavi w. Rete kwè nan li menm. Li va restore w. Letènèl ap akonpli plan l nan lavi w. Rete fikse zye w sou li menm. Se konsa l va pase avè w. Letènèl ap akonpli plan l nan lavi w. Gen pasyans nan wout la. Moman yo ka fè wout yo ka nwa. Moman yo ka difisil. Wout la ka kawotant. Men fò m di w, Letènèl, li la. Tan, otan fikse, otan make, Letènèl ap restore w. Otan fikse, otan make, li te rele Mefibochèt. Otan fikse, otan make, Mefibochèt te soti nan wont lan. Menm sa jan, mwen pa konn nan ki soufrans ke w ye. Mwen pa konn sa w ap andire. Menm jan l te fè l pou Mefibochèt. Gon bagay Letènèl ka fè pou mwen. Lè l desann nan anal lan, li ka wè manman w te konn sou jenou l. Li ka wè papa w te konn sou jenou l. Li ka wè jenou manman kraze, jenou papa kraze. Li ta di, Mèt, menm lòske m ale, men m pa vle pitit mwen yo soufri. Mèt, menm lòske m ale, fò pitit mwen marye. Mèt, menm lòske m marye, fò pitit mwen pa viv nan mizè. Mèt, menm lòske m ale, fò pitit mwen vin jwenn mwen kote m pral viv avè w lan. Menm lòske w ap mache degrenngòl, menm lòske w ap fè tout bagay ki pa bon, men gon zye k sou ou. Otan fikse, otan make, Mèt la ap rele w. Otan fikse, otan make, Mèt la ap vin pran men w. Li te di, gon priyè ki te fèt sou lavi w. Gon manman ki te pwononse sou lavi w. Gon kontra ke m te fè a manman w. Gon alyans ke m te fè a manman w. Mwen pa bliye alyans sa. Gon alyans ke m te fè a papa w. Mwen pa bliye alyans sa. Gon alyans ke m te fè a granpapa w. Mwen pa bliye alyans sa. Gon alyans ke m te fè a granmè w. Mwen pa bliye alyans sa. Moman an rive. Otan fikse, otan make. Li lè pou w delivre. Otan fikse, otan make. Li lè pou w soti nan sa w ye a. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ame w. Ke. Ke Bondye ede w. Ke pawòl sa yo kapab ankouraje w. Ke pawòl sa yo kapab mete fòs nan ou menm. Ke pawòl sa yo, lènmi an pa jwenn plas pou l retire l nan grenye w. Lènmi an pap jwenn plas. Ke san Jezi kapab kouvri grenye sa a, pou lènmi an pa kapab jwenn plas pou l retire plant sa ki depoze nan grenye sa a. Ke Letènèl dèzame kapab pran nòt de ou menm. Ke Letènèl dèzame kapab al nan liv li pou l rele, pou l di, jodi an se jou pa w lan. Jou pa w lan rive. Jou pa m nan rive. Jou pa Prestim nan rive. Jou pa mizisyen yo rive. Jou pa pèp Adonai, Temple of the Living God, rive. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w.